Mwen plante drapo Jezi a. Dezòmè, mwen gaspiye. Mwen gaspiye. Peristil ki te nan zòn nan. Dans le nom de Jésus. Dezòmè, mwen gaspiye. Tout mapou ki te nan zòn nan. Mapou ki te nan zòn nan. Ki pote dyab ladan. Dans le nom de Jésus. Depi jodi a, mwen rele, mwen plase, mwen plase yon veso, yon veso espasyal, espasyal, selès, selès, sou zòn sa. Sou zòn sa. Se pou zanj Bondye yo, se pou zanj Bondye yo ap fè monte desann. Ap fè monte desann. Amen. Amen. O non de Jezi. Ann bay Bondye yon pla men. Ann bay Bondye yon pla men. Yon pla men, Yes. Sa se deja reliye. Sa se deja mache. Se bon pou nou. Alelouya. Tout moun fè konfyans. Ann di elevasyon! Elevasyon! Se lè elevasyon doukounou an. Mwen se mwen ki chita sou mo Bondye. Se yon sonj m te fè. Mòl sa m te wè fò rèv yo akouche. Ke pwofesi yo akouche. Leve men w. Ke tout pwomès, tout pwofesi yo akouche. Nan sezon, se pou nou voye yo. Nou retire nan lenvizib, nou vin avèk nan vizib. Sot avè yo nan, alelouya, nan imajinè, nou vin avèk nan maji. Nan fizik. Leve men w. Ann di elevasyon! Elevasyon! Reyisit! Reyisit! Alelouya. Leve men w. Elevasyon! Elevasyon! Koneksyon! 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 Finans! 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 Pwogrè! Pwogrè! Doukounou! Doukounou! O non de Jezi. O non de Jezi. Avèk non de Jezi. Alléluia. Matin, c'est un matin de démarrage, un matin béni, un matin scellé par le sang de Jésus, un matin préparé par la Trinité de gloire, un matin préparé par Doukounou, un matin préparé, alléluia, par notre dévouement, dévouement venu de Dieu, un matin sanctifié, un matin béni, un matin glorieux. Yeah. Amen. Ainsi soit-il. Amen. Au nom de Jésus. Donk, se pa yon redemaraj senp. Alò, se plis, se yon redemaraj ki gen plis gras ke lè nou te kòmanse avan. Amen. E mwen deklare dans le nom de Jésus, puisque Letènèl devèse, li depoze yon onksyon espesyal sur le ministère Doukounou, yon onksyon espesyal pou legliz l'Assemblée des Saints, yon onksyon espesyal pou epizòd yo. Alelouya, antanke moun Letènèl bay manda, alelouya, pou kondwi travay sa. Mwen deklare sou ou menm ki prezan la a, avèk sa k pa prezan, nenpòt wòl ou entèprete, swa yon wòl, alelouya, d'un ougan, yon wòl, alelouya, d'un malfetè, yon wòl, swa ki pou n pase yon mesaj, m deklare wòl la pa ka afekte lavi w, o non de Jezi. M deklare ke l pa ka swiv ou, o non pwisan de Jezi Kri. E m deklare chak moun ki jwe yon wòl nan feyton an, ke laglwa anvayi w, dans le nom puissant de Jésus-Christ. M deklare ou envensib par le sang de Jésus. Au nom de Jésus. Bondye beni nou, m kontan wè nou. Donk, ann nou aplodi Kris ankò. Alelouya. Nou pral kòmanse, donk,